Bonjou, bonswa tout moun. Nou vini avèk yon videyo, mwen vin fè yon deba kote ke mwen pral pale de relasyon. E konsènan videyo sa, ki risk ki genyen lè ke ou chwazi twonpe mennaj ou sinon mari ou? Ki risk ki gen ladan sa? Imedyatman ke ou twonpe mari ou sinon mennaj ou, panse èske moun sa ke ou twonpe mari ou oubyen mennaj ou a, èske moun sa, si mennaj ou vin konnen, èske moun sa pral rete avè w? Poze tèt ou kesyon sa. Poze tèt ou kesyon sa tou, èske moun sa ou pral twonpe mari w la, èske moun sa pa gon maladi? Wè, èske moun sa tou, kijan moun sa pral panse w? Èske moun sa pral pran w pou yon bon moun? Èske moun sa tou, li pral fè w konfyans? Gen de bagay ke ou fè, ou pa peye sa sou plas. Ou pa peye sa touswit. Ou fin fè bagay la jodi epi demen ou peye. Men moun sa ke ou twonpe mari w la, osinon mennaj ou a, li p ap fè w sèlman ditò. Sa vle di gen anpil moun nan antouraj ou ki ou pral fè ditò. Pa egzanp, ou gen pou al kouche avèk mari w osi. Si w pran yon maladi nan moun sa, sa vle di ke w ap enfekte mari w. E plis, w ap enfekte pwochen timoun ke w gen pou fè yo. Sa vle di ke tout vi sa yo, ou gentan met tout vi sa yo an danje. Sa vle di ke li t ap preferab si toutfwa ou nan yon relasyon, ke relasyon an p ap mache byen, li t ap mye ou stop avè l. Ou stop, epi apre ou chèche yon moun pou fè vi w. Sinon chache yon lòt moun. Gon bagay ki di w ke lavi chaje ak revè. Lavi gen revè. Jodi a ou ka chwazi twonpe yon moun paske l pa kanpe sou anyen, paske l pa gen travay nan men l, paske li gen pwoblèm ekonomik. Epi demen moun sa gen dwa vin milyonè. Sa di ke gon bagay ki di w pasyans, gon bagay ki di w aksepte soufri. Gon bagay ki di w aksepte soufri. E tou, pafwa, gen moun ki twonpe mennaj yo osinon mari yo, se pa pou pwoblèm ekonomik. Moun nan gen dwa chwazi jis fè sa. Men èske lè w fè sa, èske w vann yon bon imaj? E pafwa gen nan gason yo tou, li gen madanm li, so li jis jwenn yon bagay ke l ap defann nan ou. Ou wè sa m di w la? Li gen dwa, gason an gen dwa gen pwoblèm ekonomik, e pou ou menm ou gen lajan, so ou chwazi twonpe mari w avè l, so li jis ap pran lajan w. Men se pa yon moun, se pa paske l renmen w. Si toutfwa mari w ta vin kite w, li menm li pa pral ret avè w. Sa di li menm li deja gen madanm li. Li deja gen madanm li ke l fè konfyans. Ou menm si w chwazi ap fè, chwazi ap twonpe mari w, sa se biznis ou. Men li menm li gentan konnen ke si jodi a la mari w vin konnen tout bagay pati an kouy. Li menm li gen yon kote ke li pral asire l. Men ou menm, sa di ke lè, si yon bagay vin pati an kouy, sa vle di ke ou menm ou pa gen okenn kote ke ou asire paske mari w ap kite w, li menm osi li p ap ret avè w. Paske se yon bagay li t ap defann de ou. Sa vle di ke depi w ap twonpe, imedyatman w ap twonpe, se kòmsi yon moun k ap vòlè. Se kòmsi vòlè ap vòlè, swa ke yo kenbe l, swa ke yo pa kenbe l. Vòlè a, si yo kenbe l, swa ke l al nan prizon, swa ke l mouri. Ou menm tou, sa vle di ke ou gen pou devwa pou toujou gen kòb pou ap bay moun sa a ke ou t ap twonpe a, ou t ap twonpe a mari w avè l la. Sa vle di ke gen bagay ke w fè, ou pa wè yo touswit, jan m te di w li a. Sa vle di ke ou oblije panse, ou p ap rete jèn, ou p ap rete jèn. Ou gen pou vini gen 60 an, 64 an, 65 an, lè sa ke ou pral gen bezwen yon moun. E gen dwa lè w vin gen bezwen moun nan, gen dwa difisil. Sa vle di ke m konprann ke ou se jèn, ou gen dwa pran plezi w. Men pran plezi w avèk prekosyon. Pran plezi w avèk prekosyon. M panse ke nou pral mande poukisa m pa pale de kote pou gason yo tou. But, m gen pou m vin fè yon lòt pwochen videyo. Nan pwochen videyo a, m panse ke m pral pale bò kote gason yo. Mèsi dèske w chwazi abòne, pataje, like, kòmante.